Depi w wè mizik te gentan soti, konnen misye antò. Pa gen deba sou sa. Pa gen deba, nou pa egare, nou konnen towo sa li menm li toujou gon slogan l ap bay. Ebyen mesye sa te gentan ap di ke kisa w ap fè la toujou depi yon moun di l kite w, ou te gentan kite l deja. Ann tande Tony guys, ann nou tande mizik la ansanm avè m mezanmi. Moun 2026, bwat bè a fini. Sezi. Pa ret sou, pa ret sou li tou. Pa fè sa. Li mande w kite, di l ou te gentan kite l deja. Sa w ap fè la toujou ou menm? Moun 2026, bwat bè a fini. Pa ret sou, pa ret sou li tou. Pa fè sa. Li mande w kite, di l ou te gentan kite l deja. Guys, sanble dam nan te konn jwenn anpil, anpil, anpil pwoblèm mezanmi. Li pa kapab ankò. Li pa kapab ankò. Li te gen dwa te toujou ansanm avèk misye men nan lespri pa l, li te gentan kite l deja. Pa bliye lè yon fanm kite w, lè yon fanm di w l kite w jodi a, e pa jodi a l kite w non. Li pa kite w jodi a cheri, li te gentan kite w deja. Li jis potko di w anyen. Ebyen jounen jodi a la, Baby Sland fè w konnen. Fè tout moun konnen ofisyèlman Li fini a tout bagay. Tout bagay fini. Jan mesye sa di li pat janm te konn twonpe madanm ni, lè l nan otèl se avèk staff li sèlman. Bagay yo anpil mezanmi. Guys, m sezi. Oh oh! M ale.